Ou te poze m anpil kesyon, jodi a mwen pral reponn yo, e pou fè bagay pi enteresan, mwen gen takèt sa yo. E chak fwa mwen reponn yon kesyon, m ap mete yon takèt. Ah! Lè m te di ki kesyon ou genyen, kesyon ki te pi popilè se te, mwen menm, se madanm ou m bezwen wè. Se pa yon kesyon. Ki vrè non ou? Vrè non mwen se Palson. Men, pafwa se difisil pou Ayisyen sonje sa, se difisil lè mwen di blan ki non mwen. Ebyen, anpil fwa mwen di non mwen se Pwason. Paske m bezwen naje pou m soti. Èske nou ka zanmi? Wi. Ki nasyonalite? Mwen Ameriken, mwen te fèt Kalifòni. Kote manman timoun yo? Li anlè nan lòt chanm nan. Kòman ou ye? Mwen byen wi. Èske ou ale Ayiti deja e kòman ou te fè ale pou premye fwa? Mwen te fè yon videyo sou sa, ou ka gade l isi. Men premye fwa m te ale Ayiti, se te an 2010, apre tranblemanntè a. Mwen te deja pale kreyòl. Mwen te ale pou m ka ede avèk tradiksyon. Konbyen tan ou gentan pale kreyòl? Mwen te kòmanse pale kreyòl an 2007, ebyen sa fè 13 an mwen pale kreyòl. Kèt! Tèt chaje, 13 an! Mezanmi. Ki danse ayisyen ou pi renmen? Ay bikini, mouvman kana. Ay bikini, mouvman kana. Kote madanm ou? Mwen te deja di li anlè. Èske ou se yon kretyen oubyen èske ou se yon mòmon? Wi, mwen kretyen. Mwen se yon manm de Legliz Jezikri pou Sen Dènye Jou yo. Anpil moun rele nou Mòmon yo paske avèk Bib la, nou li Liv Mòmon an tou. Men se Legliz Jezikri pou Sen Dènye Jou yo, ebyen nou prefere ke moun ki pa di se Mòmon nou ye, paske nou vle santre sou Jezikri. Poukisa ou pale kreyòl? Bon, sa se yon bon kesyon apre sa, paske mwen te kòmanse, kòman m te di, m te kòmanse pale kreyòl an 2007. Mwen te yon misyonè pou legliz mwen an. Mwen te menm pa ale Ayiti. M te ale Orlando, Florid. Ok, sa se frè m, frè Marion, l ap bay yon ti salye, ok? Ok, bon, m salye fanmiy frè Passion, frè Passion, ki te isit avè nou, Florida, ki travay anpil avè nou. Se yon frè nou renmen anpil. E Bondye beni li, e li prale lakay li, e Bondye prale, li prale, Bondye ap toujou gade l pou nou. E m swete li pral fè gran pwogrè lòt bò a, paske se yon nonm beni li nan Bondye. E nou kontan anpil e nou salye w fanmi. E Bondye avèk ou. Mèsi. Legliz la te di, nou kwè ke tout moun dwe tande levanjil la nan pwòp lang pa yo. Gen bokou Ayisyen an Orlando, fòk ou aprann kreyòl pou ou ka mennen levanjil bay Ayisyen yo. Ou ka, bon, nou pa vle mennen l an angle, paske se pa angle yo pale. Nou vle yo koute levanjil la nan pwòp lang pa yo, nan lang manman yo, ebyen fòk ou aprann kreyòl. Ebyen mwen te aprann kreyòl e mwen te aprann pale l pandan m an Orlando. Èske ou ekri kreyòl la tou? Wi. Ah. Ki kote w ap viv nan Etazini? M ap viv nan, ah! Kyèt, sa kòmanse fè mal. Ah! Ki kote ou, ah! Ki kote w ap viv nan, ah, m pa ka pale, li kòmanse fè mal. Ki kote w ap rete nan Etazini? Mwen rete nan Utah. Èske ou marye? Si wi, kote l? Wi, mwen marye. Madanm mwen nan Utah tou. Ah, ah. Ah! Poukisa ou chwazi fè chanèl la? Bon, poutèt mwen rete nan Utah, pa gen anpil Ayisyen. Mwen pa janm ka pratike pale kreyòl. Ebyen, lè m te premye fè chanèl la, se te pou m pratike pale kreyòl. Men kounye a ke gen moun ki vle pale avèk mwen nan chanèl la, mwen te chanje poukisa m ap fè chanèl la. Mwen sonje lè m te Okap yon fwa, e mwen t ap sonje lakay mwen, mwen t ap panse avèk pitit m yo, mwen t ap panse avèk madanm mwen, mwen te sonje yo anpil. Ebyen, nou te nan yon machin, nou te prale Wanament, soti Okap ale Wanament, e nan radyo a, te gen mizik ameriken. E sa te fè m plezi. Mwen te reyalize ke mwen gen yon koneksyon avèk lakay mwen, avèk fanmi mwen, paske mwen t ap tande mizik mwen renmen. E mwen panse ke chanèl sa se tankou sa pou Ayisyen. M pa konnen si sa se eksperyans pou ou, fè m konnen anba. Men mwen imajine se difisil jwenn bagay ki sanble Ayiti, ki reflechi Ayiti. Epi kounye a, mwen vle fè yon koneksyon avèk kominote ayisyen yo, e m vle yo gen yon koneksyon avèk lakay yo. Ebyen, mwen espere ke mwen ka fè chanèl sa pou bay lespwa, pou edifye kominote ayisyen nan. E mwen espere mwen ka fè plis koneksyon avèk kominote ayisyen. Gen plizyè moun ki te di, èske m ka montre rechèch mwen? Sa se yon lòt rezon mwen te kreye chanèl la, paske mwen se ekonomis, mwen se yon pwofesè nan Inivèsite Utah State. Ebyen, mwen panse ke mwen kapab itilize chanèl sa pou pataje rechèch mwen. Mwen poko prè pou fè sa, men nan fiti a, m ap fè kèk videyo pou pataje rechèch ekonomik. Konbyen timoun ou gen? Mwen gen kat timoun, yon gason ki gen 8 an, yon tifi ki gen 6 an, yon gason ki gen 5 an e yon tifi ki gen 3 an. Manman timoun yo se Ayisyen? Non. Di nou 5 bagay ou pi renmen an Ayiti. Sa se yon bon kesyon, mwen panse ke sa ka fè yon lòt videyo, ebyen, petèt m ap fè videyo sa yon jou. Ki manje ayisyen ou pi renmen? Griyo. Èske ou bwè soup joumou deja? Wi, mwen te bwè l an 2008, mwen kwè. Se te yon sèl fwa mwen sonje kote m te ye. Li te bon, men m pa panse se te soup pafè. M kwè ke gen yon moun ki ka fè yon bon soup joumou. M ap chache l 1 janvye. Ou gen Instagram? Wi, m apèn kreye Instagram, ou ka jwenn mwen sou Blan ki pale kreyòl. Kilè w ap tounen Ayiti ankò? M poko konnen, mwen kòmanse ke m ap fè l ane sa. Mwen poko planifye pou l, men mwen kwè ke poutèt nou gen yon gwo kominote konsa, mwen prale Ayiti oubyen mwen prale Florid, Boston, m pa konnen. M ap poze kesyon isi. Ki kote m dwe ale pou fè yon meet up avèk Ayisyen yo? Kote madanm ou? W ap montre nou madanm nou? Poukisa ou pa janm montre girlfriend ou nan videyo? Poukisa m pa janm wè madanm ou? Èske w ap montre nou madanm ou? Madanm, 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 ok. Mwen konprann. Ou vle rankontre madanm mwen. Bon, mwen te pale avè l. Li pa pale kreyòl. Ebyen, li vle rankontre nou, men li te di poko. Men li te di m, si nou jwenn 100 000 abone, mwen kapab fè 24 è sèlman pale kreyòl avèk madanm mwen, m ap fè videyo a. Ebyen, abone. E kounye a, mwen gen yon kesyon pou nou. Ki kote ou ye? Si ou konprann kesyon sa, ale anba.